Aprann konnen nan lavi, toujou gen moman dizèt. Ki pa osi senp menm jan lè w ap konjige o tan prezan le vèb èt. Lè w gen yon vizyon se rete fèm devan tout malonèt. Ki ka youn nan pi gwo prèv brize tout baryè. E si w rekile devan l, li ka youn nan pi gwo regrè. Aprann konnen nan lavi echèk anjandre pwogrè. Paske, tout revè toujou vle pou yo fè siksè. Men se lè w stil detèmine ap batay pou pwouve sa w kwè. Yon moun ka pretann ki e de bwa kwaze pa ka oze di l ap fè, tankou de zye pete klere fas ak reyalite ke l pa wè. Pandansetan nan lespri l toujou gen gwo rèv, lachte fè yo pè tout moman eprèv. Se kòmsi pou avni yo, yo se pwòp opresè. Adje, kote w toujou swete devni yon gwo milyonè? Èske w swete nan vi w pou toujou yon senp spektatè? Oubyen èske w detèmine nan lavi w devni yon gwo reyalizatè? Se mank de konviksyon ki koz yo toujou nan erè, nan pè sa moun ap di, koz yo tonbe nan erè, paske yon vizyonè p ap janm gen krentif anfas tout diskriminatè. Kisa w te swete la menm? E di m kisa w te panse la menm? Ban m yon moun ou konnen ki te reyisi ki te ret de bwa kwaze. Devwale m yon moun ou konnen ki fè siksè ak rèv li ke l te neglije. Sinon, lavi pa t ap janm gen sans, paske olye n t ap regle bagay serye, n t ap prefere chita nan djaz. Lè sa a, mo reyisit lan t ap raz e l t ap simile ak tout medizans. Si w kwaze yon moun konsa, konseye w jwe mefyans. E lè sa tou, fò w aprann pa ret chita nan rans, paske Echèk ak detèminasyon pa gen menm ekivalans. Yo tèlman diferan yo pa fè menm pwa sou balans, se bon sans k ap aprann fè ladiferans. Si w swete yon avni miyò san fè efò konnen w antò, paske lavi s on sibstans ki vizyone ak pèseverans ni tout efò. Bat pou fè efò si w swete vin meyè. Lavi se pa yon sal sinema, paske tout sa k ladan l se bagay ki reyèl. Lavi se kòm bakaloreya, paske si w pa t prepare w pi devan se ou menm ki gen pou wè l. Tout bagay p ap janm ret konsa, paske jou va jou vyen, desten w depann de ou. Lavi se pa chita chak jou nan bay blag, men se aprann chache konsa w trouve yon bagay pou fè. Lavi se pa yon je de kat kòmsi se ret aza. Men tou, lavi se pa yon aza. Ou vle si w tou tonbe sou yon gwo kichòy, kòmsi w nan yon gwo dezi. Pa n bouke rekile lòske w detèmine reyalize ak tout sa ke w te avize. Pa rango, pa ranpa, ann stope tout kontraryete ki vle kanpe pou twouble n. Lòske w detèmine, byen ke w ka tonbe leve men fas ak sitiyasyon poko janm rete koupe. Ann sispann ap kenbe nen, ranse nan tout kwen si vrèman w gen yon sousi pou demen. Ak tout foli, aprann frennen w gen dwa panse w ap mennen poutan w fenk ap fè tenten. Lavi se pa rete chita ap grennen pou jwenn kichòy w ap mete plenn tankou moun ki pran jwen, koz menm idantite w pa konnen. Se pa tout opsyon ki se solisyon. Aprann pran prekosyon se yon opsyon. Paske tout motivasyon depann de aksyon. Lespri w tèlman chaje ak fyèl entansyon, koz tout reyaksyon anvè pwochen se pèvèsyon kòm mosyon. Nan chak sa w kòmanse ou bay vag. Wè yon lòt k ap pèsevere pou ou se yon tray. Olye w bay tèt ou yon travay ou pito ret nan tripotay. Ou fè lavi w tounen yon detay, ou vin san gouvènay tèlman ou pa Men jiskilè w va kite lavi w sou yon ray? E jiskilè w va sispann viv nan vay ke vay e fè w trèt nan tripotay? Ann bouke nan ret tann pou pwouve tout sa ke n ka tann. Olye ke n nan pèdi tan pou yo pa fè n tounen pwa kann. M vle fè w konnen lavi pa yon lòt bagay ke. Detèminasyon. Pi gwo prèv la li anfas ou. Tout sa w bezwen se. Prekosyon. E tout moun ki te kòmanse ak lavi ki bay vag, se paske yo gon mank de. Konviksyon. E si w ta rive fè fas a yon seri de gwo pwoblèm, tout sa w bezwen chèche se. Solisyon. Pwoblèm nan se nou li ye. Li pa lòt, bouke akize. Pou avni w se ou k pilòt, gide l byen, bat pou pa kraze. Avan w pale de youn lòt, bay tèt ou nòt. Sou odas ak anpil entegrite, pou ke minimize youn lòt, pwoblèm pa l se pwoblèm pa l. Ann fè prèv de solidarite. Pou ke viv nan tretriz youn ak lòt, se nou k pou fè prèv de matirite. Paske. La réussite de votre avenir exige un effort de plus aujourd'hui. L'avenir, c'est la gestion et la préparation d'aujourd'hui. Et toutes les fleurs de l'avenir sont dans les semences d'aujourd'hui. N'attends pas l'avenir, ni on ne subit pas l'avenir. On le bâtit. Nou se CJVSVS, Collaboration des jeunes visionnaires pour la solidarité et l'estime de soi. Merci.